Alò, nou kontan pou n salye chak grenn moun, zanmi nou, frè nou ki nan Kris la. Se yon plezi, yon kè kontan pou n salye w. Ou menm ki twouve w kèlkeswa andwa, lye kote ou twouve w ye a, nou salye w dans le nom précieux Jésus, notre Sauveur, notre Maître. Alò, zanmi, se yon kè kontan, yon jwa. Menm lè, ebyen, difikilte, traka, touman, boulvès, ebyen, nou pa ka kite yo pote nou ale. Fòk nou toujou genyen lajwa nan kè nou, an sòt ke pou n pa pèdi relasyon nou avèk Bondye. Paske Bondye li menm, li renmen lè pitit li kontan, li renmen lè pitit li an jwa. Alò, prezans nou jodi a, se yon kout lekti nou vle pataje avèk ou, ke nou twouve nan 1 Korentyen 13, le vèsè premye e 2. Avan tou, nou vle di w, bliye tout bagay, abandone tout bagay, men kenbe lanmou, kenbe renmen nan kè w pou frè w, pou sè w, pou zanmi w. Paske se renmen k ap fè w sove. Se renmen frè w k ap fè w rive jwenn le salut. Se renmen zanmi w k ap fè w rive jwenn le salut. Alò, si w pa gen renmen nan kè w, si w pa gen renmen nan kè w pou zanmi w, ebyen, ou poko nan batay. Mwen espere ke ou pratike sa k rele renmen nan kè ou yonn pou lòt. Pa sèlman renmen pwòch ou a, pa sèlman renmen zanmi w lan, pa sèlman renmen moun ou panse k kapab etire w nan sitiyasyon an, men ou dwe gen yon renmen san patipri. Menm jan Jezi te fè l, menm jan lòt apot yo te fè l, menm jan lòt disip yo te fè l, yo te gen yon renmen san patipri lakay yo. Jodi a, mwen envite w aprann viv nan renmen. Alò, vèsè ke nou vle pataje avèk ou, kòm nou sot di w, se 1 Korentyen, chapitre 13, le vèsè premye e 2, ki di, menm si mwen ta konn pale tout kalite lang, moun pale ansanm ak zanj yo pale, si m pa gen renmen nan kè m, bèl pawòl mwen yo pa pi plis pase yon tanbou k ap fè anpil bri, pase yon klòch k ap sonnen. Vèsè 2, menm si mwen ta gen don pou m fè konnen mesaj ki soti nan Bondye, menm si mwen ta gen tout kalite konesans, menm si mwen ta konprann tout ti sekrè ki kache, menm si mwen ta gen konfyans anpil nan Bondye pou m fè mòn yo chanje plas, si m pa gen renmen nan kè m, mwen pa anyen. Mwen ankouraje w pratike renmen. Pa renmen pou renmen, pa fè l paske w dwe fè l pou moun wè, men w fè l pou laglwa de Dye. Pòl li menm, li te rakonte pawòl sa yo, ebyen pou moun yo te gen renmen nan kè yo. Jodi a, ou menm ki jwenn pawòl sa, ki tande li, mwen vle di w, aprann gen renmen nan kè w. Pratike renmen. Pa renmen pou renmen, paske ou wè yon enterè. Men renmen paske Bondye mande pou nou viv nan renmen. Mwen di w mèsi pou konprann ou e pou sajès ou ki te tande m, ki te koute m. Ke Bondye beni w.